Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi pa nou Ana. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon lòt ti videyo. Men videyo mwen pote pou nou jodi a, se yon ti deba li ye, se yon ti chita pale ansanm li ye. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, pou lè w fin gade videyo an, share, like and subscribe. Zanmi m yo, m ap mande nou subscribe, share videyo avèk lòt moun pou yo kapab, pou yo ka konnen chanèl la. Kòman nou santi nou? Kòman nou santi nou nan moman sa la? Nan moman kote kowonaviris lan ap fè dega? Kòman nou santi nou mantalman? Kòman nou santi nou fizikman? E kòman nou santi nou espirityèlman? Kòman nou santi nou nan moman sa? Kòman nou santi nou mantalman? Pou mwen menm, bò kote pa m, mantalman, m kapab di li balanse. Paske m se yon moun ki toujou ap ri, ki toujou ap chache ti aktivite, ki toujou ap rankontre avèk frè m yo, avèk sè m yo pou nou fè ti fun nou. So, nou toujou ap ri, mwen menm a mari m, nou toujou ap ri, nou toujou fè kè nou kontan. Men, se pa pou otan mantalman li pa mete nou dawonn. Pa egzanp, moun ki te konn al travay yo nan moman sa pa al travay, ki rete lakay, sonje depresyon, moun ki pa t konn rete lakay kounye a ap rete lakay, depresyon. Timoun yo te toujou gen aktivite yo, al lekòl, bon, malgre lè pa gen lekòl, lè summer, yo fè ti aktivite yo, al nan lanmè, yo fè ti aktivite yo, men kounye a yo pa kab fè l. Kòman nou santi nou nou menm bò kote pa nou? Kòman nou santi nou nou menm bò kote pa nou? Mwen menm pou bò kote pa m, 50 pousan pafwa li mete m dawonn, pafwa li fè mwen panse, strese, men 50 pousan mwen oke, paske mwen toujou chache lòt ti aktivite, bay tèt mwen lòt ti bagay. E nou menm, kòman nou santi nou? Di m kòman nou santi nou nan moman sa la mantalman? Kòman maladi an desann nou? Kòman li fè nou nan moman sa la? Kòman nou jere nou pou nou simòte l? Fizikman, èske nan kò nou, nan kò fizik nou, nan aktivite nou, nan kò nou, èske kisa li fè? Kòman nou santi nou nan moman an? Epi, espirityèlman, espesyalman nou konnen nan moman sa la, pa gen legliz. Pa gen legliz. Èske nou toujou rete konekte? Èske nou toujou priye? Èske nan moman li dekonekte nou, li fè nou mwens priye oubyen li fè nou plis priye? Èske li ba nou plis koneksyon? Mwen menm, bò kote pa m, pafwa mwen gen plis fòs de priyè, epi pafwa tou w santi ou fè yon ti lay back, ou dawonn, ou pa priye. Men, mwen sonje legliz mwen, mwen sonje aktivite mwen, mwen te konn fè legliz, mwen sonje tout bagay. Men kounye a la, pa gen legliz. Èske nou rete konekte? Mwen menm, mwen toujou fè sèvis de priyè m le dimanch, mwen fè sèvis de priyè m le swa, m fè devosyon mwen. Men èske nou konekte? Èske nou priye? Kòman nou santi nou espirityèlman? Epi, yon lòt kesyon ankò. Ok. Èske nou panse se yon bon bagay pou peyi an retounen ouvè ankò? Mwen konprann ekonomikman, mwen konprann kòman tout bagay yo ye. Paske tout store fèmen, tout bagay fèmen, biznis yo ap down. Men èske nou panse se yon bon ide pou peyi an retounen ouvè? Èske li p ap yon pwoblèm pou lòt peyi yo, espesyalman Ayiti? Èske li p ap yon pwoblèm pou Ayiti? Paske nou konnen Ayiti nan moman sa la, pral gen plis vwayaj, moun yo pral vwayaje, epi èske moun ki gen maladi an pa pral antre Ayiti, oubyen èske lòt moun lòt kote p ap vin antre bò isi an? Kijan melanj sa pral fèt? Èske moun yo ap toujou kenbe pwotokòl yo ba yo an, distans yo ba yo pou yo rete 6 feet avèk lòt moun? Èske y ap toujou mete mask nan figi yo? Èske tout moun, tout bagay pral ouvè? Èske maladi a p ap vin pi mal? Èske maladi a ap rete pou jous lòt ane? M pa ta swete sa. M pa ta swete sa. Paske maladi sa, m pa konprann li menm mwen menm. M pa konprann li menm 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 menm. Maladi vini pou fini avèk nou nan 2020 an. Sèlman sa nou konnen, nou gen Bondye n ap rete fidèl. Men èske nou panse se yon bon ide? Ban m ide nou. Èske nou panse se yon bon ide pou peyi an retounen ouvè? Si se yon bon ide, poukisa? Si se yon move ide, poukisa? An nou reponn avèk kesyon.